sa? Ok, kay m ap viv jodi a mwen peye prèske 5000 dola. Ok. Avan mwen te peye l mwen menm avèk yon moun, men kounya Ki moun sa? Kay Fedna ye ladann nan kounya e mwen k peye l. Hey, ki rezon fè w toujou nan pale avèk ex ou a toujou? Ex mwen? Bon, m pa di yo. Bon. S on lè pou m ta konnen! S on lè pou m ta konnen sa w ap fè nan lari a! Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Fednaelle François, lè w te renmen avèk Strong, Strong te marye. Men paraît-il que pandan w t avè l la tou w te gon mennaj lòt bò. I'm so sorry, se la vérité et rien que la vérité ki te rele Aubry. Bref, nan epòk sa, paraît-il tou.